Maestro Wilgo sot di la yo. Bonswa tout moun. M panse ke Maestra Wilgo pale tout sa ke m te ka pale aprè midi an. Paske nou tèlman konekte, tout sa nou ap fè, nou konsète, nou fè nou ansanm. E se lan optik sa, m ap di nou, komisyon meri Jeremi an, nou wè l te fè deplasman. E nou wè sou rezo a, kote li avèk anbasadè Repiblik Taywann nan. E dayè, nou menm antanke pwofesyonèl, nou menm antanke jounalis, nou konnen yon meri ki gen yon mwa, yon mwa 8 jou, pa t ap kap ekri yon pwojè pou l ta reponn osi rapid konsa. Sepandan, nou p ap ekate tou òganizasyon ki te ekri pwojè a, e n ap remèsye l, n ap felisite l tou, paske parapò a li menm, gen de bagay ki tounen vin jwenn nou la nan peyi a. E parapò tou avèk Ekselans Prezidan Louis Gérald Gilles ki te goumen, ki te di, mesye, nou konnen meri Jeremi an gen anpil pwoblèm, menm lè pwojè a, nou konnen li gen, pwojè a gen filozofi pa l, gen de bagay pwojè a gen rapò pou l bay anbasad la, men kanmenm, si nou fè m jwenn yon 3 motosiklèt, 3 wou ki baskile, pwoblèm fatra Jeremi an ka rezoud. Prezidan Louis Gérald Gilles te di, pou elèv lekòl yo ki rantre, ou konnen rantre eskolè a li fèt deja, Plas Dumas, Plas Platon, li te mande fòk gen entènèt nan plas sa yo. Entènèt pou kisa? Entènèt pou timoun yo ka fè rechèch, timoun yo ka fè devwa yo. Donk prezidan Louis Gérald Gilles te ensiste pou plas la te. Nou tout konnen pon Dumas Estime a, donk kisa w ka fè pou nou? Li mande l pou l rantre nan Grandans. Prezidan Louis Gérald Gilles te mande pou waf la, pou Taywann ka wè kisa l ka fè pou li. Donk, mwen m santi m fyè jan prezidan an te pale a. E nou menm tou, mwen menm, antanke majistra, mè prensipal, m viv de elèv lekòl. Elèv yo, nan vin fè foto lakay mwen ki fè m moun mwen ye jodi a, ki fè tout moun ap pale de Roro Studio Photo. E dayè, gon jounalis m renmen anpil ki toujou di, jounalis sa, bon m rele l nan radyo l anpil leswa. Donk, se kòmsi lavi fò pa engra. Mwen rive Pòtoprens, m jwenn tout ankadreman posib gras a prezidan Louis Gérard Gilles e avèk youn nan manm òganizasyon an tou ki te toujou ap pale avè nou, ki se yon pitit Grandans, nou gen pou n rekonèt li, pou n konnen non an, gen moun ki konnen l deja. E si l pa t dakò, lè nou pale avè l, nou di l, nou konnen pwojè a pa t gen kesyon pou nou mete limyè sou plas la. Nou konnen pwojè a pa t gen kesyon moto siklèt 3 wou ki baskile pou jete fatra. Kisa w ka fè pou meri a nou jwenn ki pa gen yon goud ladan l? E m ap di sa, mwen m se yon nèg ki onèt. Sitwayen sa a te reponn nou, li di depi se pou Jeremi, depi se pou Lagrandans, Majistra Roro, m prè pou m fè nenpòt sakrifis. Menm lè pwojè a, nou te gentan gen tout sa nou pral egzekite nan pwojè a, men kanmenm nou mèt senplifye l, fò n bay meri a menm yon 2 motosiklèt 3 wou ki baskile, fò n bay meri a plas Dima kote tout elèv lekòl pral etidye, plas Platon, plas dè filozòf, donk bò lopital la, plas Lapwent. Alò, slogan pa nou an se mwens pawòl plis aksyon li ye. Men jodi a, Donk, n ap oblije fè yon ti dezòd, fò nou bay yon ti eksplikasyon a vwayaj la. Jan Majistra Wilgaud sot di an, pwojè a pa t pwojè pa nou. Dayè, si nèg la pa t yon moun Grandans, si yon moun nan komite a, Donk m ap di prezidan an, paske non prezidan an, l ap piblik. Paske nou menm antanke jounalis, fò nou mennen ankèt pa n tou. Dayè, anbasad Taiwan la, li gen email li. Fò nou mennen ankèt pa n tou. Se pa sèl mwen menm k ap vin la, k ap vin ede nou. Avan m vin pale a, te sipoze gen enfòmasyon. Se, m konprann se jounalis nou ye, se enfòmasyon n ap konpile. E dayè, meri Jeremi an, pa gen chèk ki fèt sou non l. Meri Jeremi an, pa gen chèk ki fèt sou non majistra Yvose Pierre Alexandre. Meri Jeremi an pa gen chèk ki fèt sou non Jean Pierre Wilgaud Jean Baptiste. Meri Jeremi an pa gen chèk ki fèt sou non Onel Jacinthe ki se prezidan komisyon an. Se te yon òganizasyon ki te gen yon pwogram byen detèmine ki mande nou pou n al akonpanye yo. Menm jan si katèl sòtan an te la, se li menm ki te prale paske se li ki te fè demach yo. E kòm se nou k la, si se Ti Jak ki te la e li ki te prale, se pa t ap Roro. Si se Ti Pyè ki te la e li ki te prale, e pa t ap Roro. Men jodi a se nou k la, nou prezante. E n ap remèsye òganizasyon an pou sa nou te pale avè l ki pa t nan pwojè a. Moto a, plas Platon, plas Dima, plas bò lopital la, plas Lapwent, pou te ban nou posiblite pou te mete ekleraj, si se pa t on moun ki te renmen Grandans, avèk prezidan Louis Gérard Gilles ki te goumen, donk ki te batay. Bon, m rive Pòtoprens, m tounen on wa. Se kòmsi m te ka manje tout otèl Oasis. Tèlman m alèz, vire tounen. O, kisa w bezwen? Se kòmsi m pa konprann. Se kòmsi sa se yon valè, fò nou bay valè valè a prezidan Louis Gérard Gilles, ki renmen Grandans, k ap panse pou katedral Sen Lwi, Jeremi, se pitit Grandans li ye. Fò nou aprann jodi an enfòmasyon yo fò n genyen yo. Gen moun ki renmen lakay li. Ki renmen pou Jeremi ta bagay. M gen 2 Starlink la ki okay nan yon kago. Yon Starlink se pou plas Dumas, yon Starlink se pou plas Platon. Men se pa kòb pa m, se pa kòb meri a, se kòb prezidan Louis Gérald Gilles ki achte Starlink sa a ki di tout lemonn jodi an s on pla men, fòk tout elèv lekòl, tout pwofesè yo vin navige, vin fè rechèch, vin fè devwa yo, bon petèt yo ka vin chat avèk ti mennaj yo. Donk jodi an s on gwo bagay, fòk nou bat yon gwo bravo pou prezidan Louis Gérald Gilles. M panse sou pwen sa se sa m vle e la m ap fini. Moto yo, moto yo poko la. Moto yo nou achte yo. Nou gen fakti a la, nou ka bay tout jounalis yo fakti yo. Pou kesyon ekleraj la, konpayi k ap vin fè l la, donk yo te sipoze peye l jodi a ou demen. Prezidan avèk prezidan òganizasyon an. Pou yo te peye konpayi an. Yo pa t vle vin fè yon bagay, yon bagay, kòman m te ka di mo sa a yon ti jan vilgè kokorat, m pa t vle di l, men yo te vle fè yon bagay pirman pwofesyonèl. Ekleraj k ap gen sou plas Dima a, se yon ekleraj k ap gen yon sistèm, yon sistèm ki gen pano solè, yon sistèm ki gen de gwo batri, gwo kit, donk ki chaje tout jounen an, leswa ki otomatikman limen, tout plas la limen avèk, donk kè kontan ke tout moun wè yon kouran ki fyab, se te misyon prezidan Louis Gérard Gilles. Nan lòt plas yo, yo ka mete kèk lanp detache yo. Plas Dumas a, se te tout desizyon sa ki te pran pou li. E jodi an m kwè tout moun edifye, tout moun okouran meri a pa t gen pwojè. Tout moun okouran, pa gen chèk ki fèt sou non nou. Tout moun okouran, òganizasyon an, li pa t genyen motosiklèt, li pa t gen pou l klere plas la lan plan l, tout lòt plas yo. Se demann majistra Roro, si m soti, fò m pote yon bagay pou popilasyon. W a konprann. Bon, yo konn di lè mal fini vole, si l pa jwenn poul, li pran pay. M soti, popilasyon m kwè lan mwen. Elèv lekòl yo, lekòl la rantre. Kè yo gentan kontan deja, paske yo pa ka jwenn blokis anba lavil la. Yo pral lekòl, yo ka fè manje yo, paske yo pa pral di a m ap fè de twa zèdtan nan blokis anba lavil la. Anba lavil la dous, lib. M panse ke fòk nou remèsye komisyon sa a e n ap di tout moun mèsi. M remèsye tout jounalis yo e m ap remèsye nou lòt fwa ankò pou travay ke meri a ap fè. Nou toujou valorize l e fè tout moun wè travay nou. E konsa tou, si n fè sa k pa bon, jounalis sa, ou pa ka rayi l, ou pa ka gen pwoblèm avè l si l di, a, meri a ap mal pase. Depi yè swa m pa dòmi, mwen menm, Majistra Rigo, Majistra Rigoz. M antre lan vil la, tout poubèl yo ranvèse. Lè m vini, m fè nwit lan avèk tout kamyon yo, pa gon poubèl ki gen fatra ladan. Se travay n ap travay. Platon, nou konnen deja, se EPER k ap fè yon travay. Donk, l ap fè yon sistèm sanitè pou moun Platon. Lè l pran tè a, l mete devan, gen moun ki mete fatra sou li. A, depi maten, bako lodè te sou li. Direktè travo piblik la te voye traktè li. Men malerezman, donk, e tan yo, nou kite l pou demen si Dye vle, nou pral leve l. Motosiklèt 2 wou pa gen dwa pou l pote tòl sou li. Motosiklèt 2 wou pa gen dwa pou l pote sèkèy. Motosiklèt 2 wou pa ka pote kabann, pote fè sou li. Menm chabon an, nou pa di w pa ka pote yon 2 sak chabon non. Men lè w pran 6 chak sak chabon, ou pran 6 sak chabon ou mete sou yon motosiklèt 2 wou, li inakseptab, nou pa dakò l. Donk se pou rezon an, plas Dima a, nèg yo pran plezi yo kouri moto sou tout plas la. Kòman yon plas, lari an se pou ou deja. Ou pa ka ap kouri moto sou plas la pandan timoun yo ap jwe. Nèg la achte yon motosiklèt blan fè l ak yon mòflè. Li chanje mòflè moto a pou l nwi zòrèy popilasyon an. Nou p ap dakò l. Nou pa pral di nou non pouvwa tonton makout, se pa sa n ap pyone la. Men prensip yo, ekip nou gen la, nou p ap dakò nenpòt bagay nan men moun. Se done a Seza se ki èt a Seza. Mèsi.